Itinerè chèf USGPN nan ke tout moun t ap tann nan deklarasyon nan, misye pale, eksplike kòman sware 7 jiyè an te pase nan Pèleren 5. Ou pral sezi tande kòman Dimitri Herard kite mèsenè yo touye prezidan. Rete avè nou, men tout detay yo nan videyo sa. Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou Ann Wè Lakay. Ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, nou envite ou abòne, peze bouton de notifikasyon an, ti klòch lan, retire l sou pèsonalize, mete li sou tout a chak fwa ke nou lage videyo pou ka jwenn notifikasyon an. Nou salye tout abòne nou yo ki enpe patou dan le mond, ki toujou ba nou love lan, ki like, ki pataje e toujou kite kòmantè anba chak videyo ke nou poste yo. Dimitri Herard, chèf an USGPN nan, misye pale, misye bay rapò li de sitiyasyon ki te pase 7 jiyè nan Pèleren 5 lan. Mezanmi, gen anpil moun ki t ap ret tann kisa ke Dimitri Herard li menm ta pral di de sitiyasyon sa a e ki deklarasyon misye. Donk misye pale. Misye fè konnen nan 1 è 35, misye resevwa apèl kowòdonatè sekirite prezidansyèl lan, Jean Laguel Civil, te rele l pou enfòme l ke prezidan rele l pou di ke li tande gwo detonasyon bò lakay li pou l voye ranfò. Donk misye li menm aprè li rale telefòn li, li rele yon enspektè Jacques Sincère ke ki pa pikòp telefòn nan. Donk misye rele misye plizyè fwa, misye pa pikòp. Nan zòn 1 è, nan 1 è 39 an ke prezidan li menm ki pa jwenn ranfò de Jean Laguel Civil, li rele pèsonèlman Dimitri Herard pou l di l ke lavi l an danje, fè rapid, li bezwen ranfò imedya paske bagay lan vrèman santi di nan men l nan Pèleren 5. Donk misye rele yon chofè l nan 1 è 45 an ke chofè a rete Dèlma 95 pou pase pran li ke li rete Peguivil pou yo monte nan kay prezidan. Donk aprè misye nan 1 è 46 an li rele enspektè Gwo Moyiz. Bon, lè moun yo rive nan zòn an Pèleren 3, yo jwenn nan plizyè machin ki te deja sou plas, machin polisye ki te deja sou plas nan zòn nan. Donk, a 30 mèt de kay prezidan, nan rantre kay prezidan nan Pèleren 5, mesye jwenn nan plizyè nèg abiye tou de nwa bòt jòn ki di nèg yo pa pwoche, fè bak, donk se operasyon di ye. Donk, misye ki panse ke prezidan an te nan men mesye sa yo, donk yo pa angaje oken afwontman avèk mesye sa yo, donk yo fè bak, yo rive jiska bò kinam nan, donk pou si mesye sa, pou mesye sa yo pa chape poul yo. Donk se nan 2 zè, nan 2 zè di maten, genyen kòdonatè lan ki se Jean Laguel Civil, rele l pou mande l rapò kòman sitiyasyon an ye, kòman bagay yo ap pase. Donk misye ba l kòman bagay yo ye nan moman. E nan 3 zè di maten, yo vin aprann ke prezidan an li menm li mouri. Se nan 2 zè de lapremidi ke mesye yo vin lanse aso, nou konnen yo arete 2 ayisyen yo, e genyen 3 mèsenè kolonbyen ki te vin pèdi lavi yo nan afwontman e arete 18 lòt. Donk se nan kèlke detay nan rapò ke Dimitri Herard li menm li bay fè moun konnen. Donk sa di moutre ke Dimitri, mesye yo te sou plas, lapolis la te okouran pandan ke atak lan te fèt avan ke yo tiye prezidan. Donk m pral envite w pou avèk konfrè nou Guerrier Henry ki pral ba w detay kòman rapò w lan e w al wè ou menm ap dekouvri lòt enfòmasyon toujou ke mesye yo kite prezidan an mouri. Mezanmi mesye sa yo, yo vrèman, pou nou menm yo vrèman koupab nan lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Ann tande l e kite kòmantè lan pou nou anba videyo paske m konnen ou gen bagay pou pataje ansanm avè nou. Boukante lapawòl. Antouka, e n ale l pou kont nou. N ale l pou kont nou. Kale yon grenn fig met nan men m. Epi mwen m a fè rès la. Sa vle di ke ou konn sa m renmen nan rapò a? Se lè misye di ke li rive anndan Pèleren 5 lan, epi mesye yo, ou wè tout lè y ap di se pòt vwa pa tire a, tout lè y ap di pa tire a, misye anndan Pèleren 5 lan wi, e sa l di nan rapò a. Men nèg yo di l pa avanse. E ke yo, nèg yo entime l lòd pou l pa avanse. Epi misye pa avanse. Ay tout lè prezidan potko mouri nèg yo la devan an. Antretan vin gen 2 machin USGPN ki rive. M M pa konprann non menm. Je suis vraiment désolé. Ban m eksplike n sa k rive m nan la kòm pwofesyonèl, n a konprann. E rapò a vin jwenn mwen a 7 è 25. Epi letan pou mwen rive dan radyo a, sa pran mwen 15 a 20 minit. Lè m rive, letan pou m monte la, m pa gentan li l. Sa vle di m t ap eseye li rapò a nan moman menm jisteman ke se m te tande un tout petit peu Valéry Numa t ap pale de li men ou konnen lè sa yo e lè anpil aktivite ou pa ou pa oblije fokis sou kesyon radyo a epi m al tonbe sou rapò a se pandan m ap li l la jisteman epi gen de bagay kòmsi m pa konnen. Men li pat sipoze sa, men m prezante ekskiz mwen pou tout moun paske nòmalman fò m te kapab kontinye paske ou kòmanse enfòme moun yo pa ka kanpe yo sou swaf yo. Men e se yon erè grav. Vrèman m prezante ekskiz mwen paske kèlkeswa jan l ye a ou sipoze pi fò ke petèt emosyon w nan deba a. E pa konnen men kite m eseye ankò men vrèman ekskize kite m eseye. Wi lè yo fin rele misye premye bagay misye fè misye rele chofè l chofè misye a se yon ajan 1 ki rele Richardson Celius a 1 è 41 AM pou ke chofè a ka pase pran misye piske misye abite Peguy-Ville e chofè a menm li abite Dèlma 95 sa pat pran anpil tan chofè a pase pran misye Peguy-Ville epi kòm misye pat ka jwenn n ap site misye kòm li pa ka jwenn enspektè divizyonè Jacques, misye kounye a di, selon sa l ekri a, li di ke li rele asistan l lan, ki se Ronel Chéry, pou ke li kapab entime misye lòd pou l voye an urjans maksimòm ranfò posib kay prezidan an, paske prezidan an li an difikilte lakay li. Pandan misye, n ap site misye, pandan misye te nan wout pou l rive kay prezidan an, a 1 è 46, li resevwa on apèl de Gwo Moyiz. Tout moun konnen Gwo Moyiz. Gwo Moyiz se on enspektè Inite Sekirite Prezidansyèl la, USP. Gwo Moyiz di misye, E monchè m aprann ke genyen on bann kout zam k ap tire tou pre bò kote kay prezidan an, bò kote prezidan an rete a. Misye reponn prezidan an, li reponn Moris pou l di Moris, m deja nan wout wi la. Toujou nan 1 è 46 lan, paske misye di piske premye apèl la pa t dire anpil tan, li di ke kèlke segonn, li resevwa on apèl de kòdonatè sekirite prezidansyèl la, oke, e ke l bay on rapò vèbal de pozisyon l. Yo di chofè m avèk mwen nou te deja on ti jan prèske nan rantre Pèleren 3 a. Misye di lè l rive nan Pèleren 3 a, gen on pikòp koulè blanch e komisarya Petyonvil, oke, ki te atravè, ki te antravè nan wout lan. Te gen ladan l ajan polis administratif ki te gentan pran pozisyon e yo te kouche atè, sa yo rele abri o sòl lan, e yo te pwente vè rantre Pèleren 3 a. Aprè misye di ke l fin idantifye l bay polisye yo, yo eksplike l ke yo te an wout pou yo kapab ale kay prezidan an swit avèk on alèt ki te bay, kote ke yo te remake on Toyota Prado ki te koulè bèj, li te parèt trè sispèk nan rantre Pèleren 3 a. Epi yo rete la pou kapab fè verifikasyon, selon sa polisye yo te eksplike misye. Misye di konsa, nan machin sa, te gen 4 moun ki te tou pran lafwit lè yo wè polisye yo. Misye di sa te ralanti l. Enspektè jeneral Vladimir Paraison, ki te akonpanye avèk yon bann lòt moun, te vin rejwenn li. E lè mesye sa rive, mesye yo rive, yo idantifye yo tou bay polisye yo. E ansanm, tout ekip sa, yo pran wout lan pou yo kapab ale kay prezidan an. Chofè a avèk mwen te nan machin Toyota Land Cruiser a, ki te yon machin griz ki te gen kòm plak DM 0106, e Vladimir te nan veyikil yon Chevrolet Tahoe koulè nwa. Lè nou rive a 30 mèt de pòs CIMO a, sa vle di ke pòs CIMO a li menm se li ki nan devan kay prezidan an, nan antre kay prezidan an. Misye di lè yo rive a 30 mèt nan pòs CIMO a, ki nan rantre enpas kote kay prezidan an ye a, gon pakèt nèg ki abiye an nwa avèk bòt jòn e yo te loudman ame. Mesye sa yo pase nou lòd pou n fè bak. Misye di ke ansanm, menm kote a tou, gon vwa gason ki pa sispann di, ki pa sispann repete nan yon pòtvwa, This is a DIA operation. Sa a se yon operasyon DIA. Nou pa bezwen panike. Se sa misye t ap tande. Epi misye di, kòm nou te enferyè avèk moun sa yo, e m pa konnen ki manyitid yo, manyitid sa vle di ke ki kantite nèg ki genyen, konbyen veyikil, konbyen kalib dam, e sitou, mwen te konsyan nan moman an de posiblite pou ke prezidan an te avèk yo, mwen pa t vle mete an danje vi prezidan an. Pou n t al angaje pou n fè on konba ansanm a nèg yo. Nan sans sa, mwen, nou te oblije fè mach aryè. Nou te oblije fè bak. Nan moman sa, gen 2 pikòp ISGPN ki te la, ke mwen bay lòd pou yo te kapab fè bak, sa yo rele repli taktik la, jiska rantre Pèleren 5. Sa vle di ke pandan nèg yo ap opere devan an, te gen 2 machin pikòp USGPN ki te gentan rive e ke m te mande nèg yo pou yo te rete deyò pou yo pa t rantre. Mwen mande yo fè sa pandan ke m ap eseye pran plis enfòmasyon sou sitiyasyon an pou m kapab reyòganize defans mwen. Pandan ke n ap fè mach aryè, n ap fè bak, nèg an nwa yo avanse bò kote nou. Y ap vin sou nou. Anpil ladan yo te yo te deplwaye e yo te pran pozisyon, yo kouche atè plat. Pandan tan sa a, m ap eseye rele prezidan an, m ap eseye rele premyè dam nan e m ap eseye rele tou pi wo grade USGPN ki te ki te kay prezidan an, enspektè Bastien. M ap rele moun sa yo, m pa janm ka jwenn yo. Pa gen pèsòn moun ki reponn telefòn nan. On ti tan aprè, oke, enspektè Conrad eksplike m ke li pa t ka reponn paske mesye yo te gentan minote l. Mesye yo te gentan minote l e metrize l. A 2 zè di maten, mwen resevwa on kout fil de kòdonatè sekirite prezidansyèl la ki mande m on rapò sou sitiyasyon an pandan ke li te nan wout. Mwen eksplike l ke gon bann nèg ki byen ame, ki fè tèt yo pase pou ajan DIA e yo ta kaptive prezidan an. Epi, kòdonatè a mande m pou m bloke pasaj la. Mwen deside pou m repliye nan nivo otèl Kinam e pou m mete machin yo atravè nan lari a. Epi, nan wout Kenskòf la, mwen fè yon jan m mete 2 pikòp USGPN pou anpeche avansman oubyen posiblite pou moun sa yo ale. Pou m te kapab gen yon pi bon ide de sa k t ap pase a, nan kesyon efektif, konbe nèg, konbe materyèl, konbe ekipman. Ok. Mwen mande a 3 ajan ki te rive an ranfò pou y ale pou y al eseye fon ti monte nan zòn Pèleren 4, ok, pou yo kapab byen kontwole e mouvman k ap fèt yo e pou ban mwen enfòmasyon nan moman opòten. Moun sa yo, se te ajan 1, Toussaint Dulcé, ajan 2, Mary Georges Wiclef e ajan 2, Fab Jameson ki malerezman te kidnape pa mesye an nwa yo. Pandan tan sa, direktè jeneral polis lan ak direktè polis jidisyè a avèk direktè santral polis administratif lan, yo te rive sou lye a. Yo de menm, yo te devan komisarya Petyonvil lan e yo t ap eseye pran kòmand sitiyasyon an. Se bò zòn 3 zè di maten ak kèlke minit, m pral enfòme ke prezidan repiblik lan li mouri e madanm ni te blese grav. E misye di se direktè jeneral lan ki, e sa? Wi, se direktè jeneral la ki ba l enfòmasyon sa. Ok? Bon, apre sa rès yo se, se, e se nan moman sa, mwen planifye e prepare, m kòmanse avèk lòt kò nan polis la pou n fè aso e bò 2 zè aprè midi. Sa ki mennen avèk arestasyon 2 ayisyen ameriken, lanmò 3 kolonbyen ak liberasyon 3 otaj yo. 3 otaj yo libere epi yo enfòme n ke asayan yo te o nonb de 28. E fò n note tou ke pandan tout tan sa a, mèsenè yo, yo pa t janm bouje de pozisyon kote yo te ye a. Ok? Au barrage que j'avais fait, et cetera, érigé le lendemain 8 juillet, nous avons procédé à l'arrestation de 11 personnes à l'ambassade de Chine. Bon, men rapò a wi. E, men rapò a. Men rapò a. E, men rapò a wi. Radio Mega. Radio Mega. Men rapò a. Men rapò a. E Jonathan, e m voye yon komisyon pou ou la, mèsi bokou. E Chachou Boys, wi. Men rapò a. Fò m di nou ke, men sa Dimitri di. Sa vle di tout avan nèg yo, anvan nèg yo touye, paske lè w t ap tande yo di w, this is a DEA operation. Sa vle di nèg yo te la, wi. E men sa misye di. Epi pandan yo mande nèg yo fè bak, epi nèg yo petèt antre anndan al touye Jovenel, touye prezidan an. Direktè polis la li menm li te anba a. Bon siman pou direktè polis la sòti lakay li pou l rive la, li te gentan gen enfòmasyon tou, piske alèt la te gentan bay. Fò m di w alèt la bay avan menm ke. Mesye, nou genlè pa konprann sa k pase la a. Alèt la bay avan menm ke prezidan an rele nèg yo, piske lè Dimitri ap monte l deja wè lapolis te gentan la. Wi lapolis te deja la deja, sa vle di ke alèt la te gentan bay. E gon videyo m gade, mwen wè se 2 zè 44. Premyè videyo k soti a, m pa konn kote yo jwenn li, men m wè se a 2 zè 44, nan videyo a 2 zè 44 mwen wè. Èske videyo sa te otantik tou? Li pa t otantik. Èske l te otantik? Oubyen èske l te antre nan plan an nèg yo t ap fè a? Paske li soti bonè wi, videyo sa soti bonè. Hein? Videyo sa soti bonè. Depi granm maten videyo sa t ap sikile. Men èske e tout nèg ki fè teknik di m jan li ye a pa gen okenn vide, pa gen okenn kamera k ap pran l konsa. Jan lè a ye a. Tout teknisyen e sa yo di. Enben sa vle di kèlke pa èske ta gon moun ki gentan manipile lè eksetera gon bann bagay ki gen dwa fèt. Sa vle di lè y ap di men nèg yo fè bak, fè bak mesye. Ki an fè, ki an fè bak la? Ki m prezidan mwen k responsab sekirite ki an fè bak la? Bon, nèg yo pa gen bagay sa. Men fò m di w depi lè Jovenel Moïse te e antouka. Humm. Wi. Antouka mwen m Wi, mèsi anpil Evodriz. Videyo a pat bon. Mèsi. Mèsi anpil. Se yon fake videyo. Mèsi. Wi. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi, mèsi, mèsi. M gentan, m gentan pase sou sa. Ok, m gentan pase sou sa. Ok, m gentan pase sou sa. M gentan pase sou sa. E, antouka, men rapò mesye a. Men rapò mesye a. Wi, nou gentan sa, se yon videyo trike li ye, n di sa deja. Mèsi anpil. E, men rapò mesye a. Ok, men rapò mesye a. Ok. Men rapò mesye a. Rapò a disponib. Rapò a disponib, nou ka toujou wè li. Ok. Rapò a. Men mon kout fizi nèg yo pa fè anlè. Ban m di yon ti bagay, m te deja di nou sa. Hervé Fourcand te di m, wè m site non Hervé Fourcand. Misye di m ou pral gen pwoblèm sekirite, se lè ou pran yon chofè avèk yon ajan sekirite. Ou pral kòmanse gen pwoblèm sekirite, se lè ou pran yon chofè avèk yon ajan sekirite. Lè sa a, pwoblèm ou fèk kòmanse. Pwoblèm sekirite ou fèk kòmanse. Se sa misye te toujou di. Ann di Jovenel te gen yon 5 chyen lakay li. Chyen sa yo t ap mouri avan Jovenel Moïse, nou dakò? Germain, èske w dakò? Si misye te gen 5 chyen lakay li, li mèt chyen kreyòl. Dayè chyen kreyòl la gen yon avantaj, li wè vòlè, li wè lougawou. Kontrèman a lòt chyen etranje yo, lòt chyen etranje yo pa gen kapasite sa a pou yo wè move zen k ap pase. Men chyen kreyòl la ap wè l. J'aime mes chiens créoles. Bouboul. Kriminèl. M salye manman nou, Bendji. J'aime mes chiens créoles. Yo wè tout kalite bagay yo menm. Si Jovenel te gen 5 chyen lakay li, chyen yo t ap mouri. Paske chyen yo pa t ap kite yo pran Jovenel avèk fasilite sa. Nèg yo t ap tiye chyen yo. E sa k fè gen de peyi, peyi k respekte moun, k respekte anviwònman, k respekte bèt, valorize animal paske yo estime pi bon konpanyon lòm se chyen. Si Jovenel te gen 5 chyen lakay li, yo t ap goumen anpil pou misye pa mouri. Jan ke ou t ap tande lan, se Guerrier Henry nan emisyon la Boukante Lapawòl ki t ap bay kèlke detay e tou t ap ba nou rapò de Dimitri Herard, misye fè de sitiyasyon ki te pase 7 jiyè. 2021 an la, kote prezidan Jovenel Moïse arive pèdi lavi l anba men asasen sa yo, mèsenè kolonbyen sa yo ak Ayisyen ameriken ki te pami mesye yo. Donk nou konnen ke ankèt lan jiska prezan n ap ret tann tout otè yo, entelektyèl, moun ki te finansye donk zak asasinay sa sou prezidan repiblik lan. Donk se tout enfòmasyon nou te genyen pou jodi an. Ou menm ki apèn tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, peze bouton de notifikasyon an, ti klòch lan, retire sou pèsonalize, mete li sou tout. A chak fwa ke n lage videyo pou w ka jwenn notifikasyon an. N ap ret tann ou nan yon lòt vibe, yon lòt news sou chanèl pa w lan. Ciao, à la prochaine.